Atansyon yo guys, mwen gen yon fanatik ki te mande pou m te pote yon resèt natirèl pou li, pou moun ki fè èni. Enben m te di l m ap fè rechèch lan pou li, jodi an mwen pote resèt lan pou nou. Nou p ap pale anpil, mwen pral site tout engredyan ke nou pral gen bezwen pou nou fè resèt lan guys. Premyèman, n ap bezwen yon tèt chou ponmen. Dezyèmman, n ap bezwen 7 tèt bwapen. Twazyèmman, n ap bezwen yon grenn miskad. E katriyèmman, n ap bezwen fèy bab panyòl. Se youn nan rezon ki fè mwen pa fè videyo a kote ke m ap prepare resèt lan pou nou, se paske li difisil pou mwen jwenn bwapen kote m ap viv lan. Sinon, mwen t ap fè l an videyo pou nou wè kòman pou nou te prepare l. Men mwen pote resèt lan pou nou, m ap di nou ki engredyan ke n ap gen bezwen, nou menm n ap prepare resèt lan si toutfwa li enterese nou. Mwen konnen aktyèlman la anpil moun soufri maladi sa ki rele èni an. E s on maladi ki pa konn ni timoun, ni granmoun. Li pa gen laj, li pa gen sèks. E se yon bagay ki parèt sou fòm yon pòch gaz, li ka leve nenpòt kote, ou ka gen l nenpòt kote nan kò w. E nou konnen gen plizyè kategori de èni. E nou konnen èni trangle, se èni sa ki pi danje nan èni yo. E gen anpil moun ki mouri pa rapò avèk èni sa. Fòk nou trè pridan, fè resèt natirèl yo. An nou pa rete pale anpil, m pral di nou kòman pou nou prepare l. Premyèman, w ap pran tèt chou a, w ap lave l. Lè w fin lave li, w ap mete l nan yon veso pwòp, w ap mete dlo ladan l. Apre sa, w ap pran bwapen an, w ap lave l, ou mete l nan menm veso sa. W ap pran miskad ou a, w ap graje miskad la, w ap vide l nan menm veso sa. Se tankou ou ta pral fè yon bouyon. Menm bab panyòl sa, w ap pran li, w ap lave l epi w mete l nan menm veso a tankou w t ap fè yon bouyon. Imedyatman w fin lave tout ansanm, sèlman w ap graje miskad la, w ap pral mete yo nan yon veso pwòp epi w ap mete yo bouyi. W ap kite l bouyi byen bouyi. Imedyatman l fin bouyi, w ap kite l repoze. Se tankou l ap vin ba w, se tankou l ap vin tankou yon te. Ou wè lè w fin prepare resèt sa, w ap fin kite l bouyi byen bouyi, w ap gen pou bwè l 3 fwa pa jou. W ap bwè l 3 fwa pa jou tankou yon te nòmal. W ap fè l, w ap fè l pandan 14 jou. Apre sa, vin di m nan kòmantè lan ki rezilta w jwenn. Sa se resèt granmoun m ap ba nou la wi. Resèt granmoun, moun ki leve ak granmoun, y ap konprann resèt sa. Sètadi ke pwodui yo la, engredyan natirèl yo la, se pa bagay nou pral achte byen chè, nou pa vle itilize yo. Mwen menm m ap moutre nou kòman pou nou itilize engredyan nou yo la, resèt natirèl mwen bay sou paj sa. Si w poko abòne, m pa konn kisa w ap tann. Paske mwen menm se bon resèt mwen bay sou paj mwen. Si w pa abòne, ou pèdi anpil bagay. Pa bliye abòne guys, pataje videyo a, like li, voye etwal, konsa n ap kapab ankouraje m kontinye pote videyo pou nou. E yon moun ki ta renmen m pote yon resèt pou li, di m nan kòmantè lan ki resèt ou ta renmen m pote pou ou nan pwochen videyo a, konsa n ap ka kontinye fè bèl videyo pou nou. M renmen nou anpil.